Kouzin cheri, sa fè m plezi, ou pral nan egzamen nevyèm ane, ou vin kote m pou m ede w prepare egzamen an. Ou konnen se yon egzamen ki pa fasil? M konn sa wi, kouzin. Trè byen. Fòk chif ou sou ou, ti fransè w, fòk li alamòd. Bon, limena pa pale fransè. Wo, rilaks. Epi fòk konesans jeneral la o tòp. M tande l di wi, e li k pi di vre? Non, cheri, pa konesans jeneral la, e bagay ou konnen deja. Gade, kapital Ajantin. M pa sonje, kouzen. Ok, sa ka rive. Kapital Kanada. Woy, m te konnen l, men m pa sonje l. Ok, sa ka rive, sa ka rive cheri, sa ka rive. E pa tout bagay ou dwe konnen. Kapital Brezil. Ah, m konn sa. Neymar. Kapital Brezil? Neymar, kouzen, e pa sa? Ok. Kouzin cheri, e sa ka rive gon moun nan fanmi an, lekòl pa fèt pou li. N ap konprann sa. Ok? Pran sa, degaje w, fè yon ti komès, tande. Mwen bay egzamen an vag.